mwen renmen tout sa gen anpil moun ki ta di ke peyi a, jodi a, li nan vwa diktati. Paske nan tout peyi gen sèvis dentelijans. Dayè, mwen toujou di ke la kesyon de la sekirite piblik li repoze sou la kesyon de la polis, de lame e de sèvis dentelijans. Men sèvis dentelijans nan tout peyi, li konplemantè avèk lapolis e lame. Se pa yon sistèm apa ke yo ye. Lapolis pa yon sistèm apa. Lame pa yon sistèm apa. Sistèm de sekirite piblik la se yon sistèm ki konplemantè. Chak moun gen wòl yo. Lentelijans, se pou rechercher les informations et traiter les informations. E enfòmasyon sa yo ka ale nan lapolis, si se pou des opérations de police, li ka ale nan lame, si se pou des opérations d'armée. Jodi a sa nou wè nan sa yo mete sou pye a, yo rele ANI an, yo fè ke sèvis entelijans lan, se li ki entelijans e ki operasyon e ki pèkizisyon. Sètadi avèk dekrè sa a, yo tou elimine e lapolis e lame. E stil dentelijans sa yo, nou te retwouve yo otrefwa nan sistèm nazi a, kote ke se moun sa yo ki te ajan ki te konn fè tout bagay. Ou te retwouve yo kot Mussolini, ou te retwouve yo nan SD nan kazèn Mèsalin. Sa sèlman SD a pa t gen yon tèks ki te reji l, la yon tèks legal. Depi yon sèvis ke se ladan l yo konsantre tout bagay, se sa diktati a, paske avèk dekrè sa a sou sèvis dentelijans lan, yo elimine lapolis jidisyè. Piske polis jidisyè la ki gen ladan l les agents de police judiciaire, komisè gouvènman, jij de pè, jij denstriksyon, konstitisyon ba yo wòl, e menm lè y ap vin lakay ou, yo di ke jan pou yo vini, de 6 è di maten a 6 è di swa. E fò yo gen manda. Si y ap pèkizyone, fò yo gen manda de pèkizisyon. Jij enstriksyon ki bay la, oubyen jij de pè a, fò konn non l, fò gen yon rekèt. Jodi a, non sèlman ajan ki nan sèvis entelijans la, li pa bezwen sa lajounen, men li ka antre nan nwit tou. Li ka antre nan nwit. E lè l antre nan nwit la, apati de se moman, ou pa bezwen konn non l. Paske se 2 moun sèlman yo idantifye nan sèvis entelijans la. Direktè jeneral la ak direktè akademi an. Tout lòt moun yo se anonima. Sa di nèg ki antre lakay ou a, li pa idantifye, li di li rele tèt li ajan, li fè pèkizisyon a nenpòt kèl è di jou e de la nwit, epi l soti l ale. Epi gwo bagay la, nan sistèm sa a, yo di ke w pa ka pouswiv ajan sa a, menm si l ta vyole libète endividyèl. E atik konstitisyon an nan atik 26, 27 di, kèlkeswa moun ki vyole libète endividyèl ou, dwa endividyèl ou, moun sa a nan nenpòt ki enstitisyon ke li ye, ou ka pouswiv li. Donk, se yon dekrè ki pi wo ke konstitisyon. Se yon dekrè ki bay sèvis sa a tout otorite pou l pi wo pase ni SD, ni ajan nan sistèm nazi a, e ki ka fè w tout bagay, ou pa ka pouswiv li, ou pa menm konn non l. Donk, vwala. Sa, yon dekrè an 2020 vin pote kòm si sèvis entelijans, alò ke sèvis entelijans lan, li te la depi lontan, piske nan bidjè, chak kou yo vote nan bidjè a, gen omwen 240 milyon wi k ale nan CSPN, gen omwen 200 milyon wi k ale nan ministè enteryè, gen omwen 300 milyon wi k ale nan palè. Donk te gen yon kòb ki te la pou sèvis entelijans. Kounye a, si se kounye a yo fè dekrè sa a, sa yo te konn fè avan la? Ki moun ki te konn jwenn li? E lè kounye a li vini, yo mete l nan yon sitiyasyon pou ke se pa yon sistèm dentelijans, se yon sistèm de magout, se yon sistèm pou moun ki gen dwa fè sa w vle e ou pa gen dwa pouswiv li lajistis, e l gen dwa antre lakay ou nenpòt ki lè, san manda de jij, san respekte jisteman okenn pwosedi de la police judiciaire. Sa se nan kesyon sèvis dentelijans la. Gen anpil lòt bagay, men sa sèlman n ap di, dekrè sa yo, yo pran yo pou yo fè moun pè. Yo pran yo pou ke pèsonn pa manifeste dwa yo, pansan ke jodi a, yo ka mete diktati sou pye e nou di sa p ap pase. Dezyèm bagay, se le dekrè pou ranfòse lasekirite piblik. E m etone, mwen konnen gen kèk moun nan palè a, ebyen, yo gon nivo de fòmasyon pou ke jodi a, te gen yon kòd penal ki soti nan mwa jen, yo mande rantre, yo pa rantre. Gon chapit nan kòd penal la ki defini kesyon teworis la, ki di men kòman teworis la ye. Yo pa rantre l, yo di ke l ap aplike nan 2 zan. Pandan ke yo poko menm aplike l, gon lòt dekrè ki soti sou teworis ki ba w lòt definisyon. Gon konfizyon jounen jodi nan tèt pouvwa sa a, kote ke y ap fè dè tèt soti e yo pa menm konprann kontèks pa rapò avèk yon lòt. Dezyèmman, jodi a, nan kesyon eleksyon yo, yerachize kesyon yo. Genyen la kontravansyon, le délit et le crime pou moun jounen jodi. Gen lè gen enfraksyon yo detèmine l daprè eleman legal, moral e materyèl. Si jodi a, nan dekrè sa a, ni kontravansyon li, ni deli a li, yo boulvèse sistèm jiridik la. Sa vle di ke sa k te kontravansyon ki defini nan sikilasyon an, tankou yon barikad sou wout la, li vini yon krim, li vini yon ak teworis ki pa defini konsa nan kòd penal. Mwen menm mwen se yon senp, se yon militè m ye. Mwen pou lòd. Si yon moun nan yon sosyete w ap fè dezòd, Leta dwe prevwa jisteman yon fòs e yon kad legal pou ke yo anpeche w twouble sosyete a. Men tout ceci ne se fait pas à travers une personne, ceci se fait à travers des institutions. E jodi a, yon moun pa ka ap itilize a li sèl ni lwa, ni enstitisyon yo pou l fè sa l vle pou li ka fè diktati. Se pa sa ki demokrasi. Se pa sa pou yon militè egalman li fè. E se mwen sa m di. Mwen pou lòd, mwen pa pou sa k ap fèt la. Paske sa k ap fèt la, li pa demokrasi, sa k ap fèt la se diktati. Mwen sonje te gen yon lwa ann Itali sou yon ansyen diktatè ki te di, lè yo kenbe w avèk yon zam, anplis de sanksyon yo ba w pou zam ilegal, se zam ilegal, chak katouch yo ba w yon ane prizon. Ebyen nan lwa sa a li di ke si yo kenbe w yon zam ilegal, non sèlman y ap ba ou pèn nan an fonksyon de zam ilegal, men si w gen 100 katouch, y ap ba w 100 ane prizon. E yo vin boulvèse òd jiridik la, paske an Ayiti nan sistèm nou an, si w gen plizyè jisteman enfraksyon, yo pran sa gen pi grann pèn. La a, non sèlman yo pran kesyon am ilegal la, yo ajoute pèn nan an fonksyon de nonb de katouch. Mwen panse ke ceci c'est un temps révolu ki pa alamòd kounye a e ke menm si yon moun ou ta vle fè l, li p ap pase. E pèp ayisyen di, sa p ap pase. E kominote entènasyonal la, yo konnen ke lè yo te nan sistèm Dezyèm Gè mondyal la, kote gen anpil peyi ann Ewòp ki te gen stil sistèm entèlijans la, yo konnen sa Jwif yo te sibi, sa nwa yo te sibi, kote te gen yon moun ki te di, fò m mete yon sistèm entèlijans pou m elimine tout Jwif yo, tout nwa yo, paske pa moun, yo se sou yo. Donk, entènasyonal la konnen sa dekrè sa yo. Yo sibi yo deja. Ou wè yo fèmen bouch yo, yo pa di anyen. Se kòmsi yo dakò ak sa. De tout fason, pèp ayisyen p ap dakò. E n ap montre l jedi a 10 è. Tout moun al fwa l deyò menm jan lane dènyè, 5 desanm, nou te gen fè 30 mil moun ki te nan lari. Nou la ap di non. Menm jan Pòtoprens tou, anpil moun pral nan lari sou apèl òganizasyon dwa de lòm, pati politik, yo di non. Sa se pase. Nou pa ka sipòte yon kesyon konsa. E pèp ayisyen, menm si ke nou mande solidarite entènasyonal, nou konnen gen anpil moun k ap pote solidarite entènasyonal. Men gen moun pou le moman, anpil anbasad an Ayiti, yo fèmen je yo sou sitiyasyon sa. E y ap osi konplis pou tout sa k rive, paske jodi a, gen de bagay ki inakseptab. E se poutèt sa, n ap di tout laprès, tout moun ki prezan yo, ke jedi a 10 è, Gonayiv nan lari, Gonayiv p ap kanpe. Gen anpil moun ki nan opozisyon an k ap prezan avè nou. E lavèy, n ap pwofite prezante pwopozisyon ke direktwa politik opozisyon an fè a tab de konsètasyon nan Gonayiv pou ke si yo genyen dè remak, pou ke si yo genyen dè pwopozisyon, pou nou ajoute avè l, paske tout mwa desanm nan se yon mwa kote pwopozisyon opozisyon nou pral pase l o peny fen, nou pral fè dè rekòmandasyon pou ke nan yon dat detèmine nou prezante la pwopozisyon definitif e n ap tou pwofite fè l nan Gonayiv. Lavèy e le jedi, tout vil la pral manifeste pasifikman. Nou di chemiz anndan pantalon pou ke kominote entènasyonal la li wè sa ki pèp la, lè pèp la nan lari, paske la souveraineté appartient au peuple. Lè Jovenel ap pale de pèp, li pa wè sa ki pèp la. 18 novanm, nou te pran tèt manifestasyon an, nou te gen dè milye, dè dizèn de milye de moun. Ebyen, le 10 desanm, ce sera Gonayiv, kote tou nou pral montre, ebyen, dezakò nou a kesyon sa yo, a jan peyi a jere, dezakò a kesyon de kidnaping Deta k ap fèt la. Paske lè moun vin Ayiti Pòtoprens, yo kidnape, yo ka eseye fè kidnaping moun Ayiti, e nan lòt vil yo konn mesye. Nou di sa se ase, e se poutèt sa n ap pran lari, e nou envite laprès la, pou ke yo menm tou yo prezan vè 10 zè di maten, e yo mache akote pèp la. Gonayiv, pandan ke Pòtoprens ap gen manifestasyon, Senmak tou ap gen manifestasyon, e dans d'autres villes Pòtoprens, n ap di wi a la vi, non à la dictature, non au kidnapping, non à kadejak, non à koripsyon, non à mauvaise gouvernance. Sa fè nou panse, Richard Doré, konseye prezidan de la Repiblik la, di ANIH pral travay pou lajistis ak pou lapolis. Non, yo pral ranplase lapolis e lajistis, a l'instar de la CIA. Sa, m vle yon kòmantè sou sa. Epi, kisa ki gen kòm lidè de Leta e avoka, ki diferans gen ant entelijans ak ransèyman? Paske pale de ransèyman e entelijans, alò ke mwen te gen ransèyman anndan ministè enteryè, anndan DCPJ, anndan palè nasyonal. Mentnan, la konstitisyon, komisyon. Alò, fò m pran kesyon sa. Fò m pran kesyon sa. Paske le sèvi, ou pale de ANIH, e Richard Doré di ke ANIH travay pou ANIH travay pou lajistis e lapolis. Richard Doré se yon nèg ki volè, se yon nèg ki Men m ap mande, èske Richard Doré te sou lè l t ap konseye prezidan an? Paske si ANIH travay pou lapolis, ANIH pa lage bwa nan pèkizisyon, ANIH pa lage bwa nan operasyon. Entelijans, se la recherche d'information et le traitement d'information. Lapolis, se la prévention et l'opération. Police administrative, police judiciaire. L'armée, c'est pour le renforcement de la police et les opérations militaires. Li klè, nan tout peyi se konsa. Gen sèten peyi yo gen la gendarmerie, ki se yon inite ant entèmedyè ant lapolis e lame, ki ka fè swa de travo polis ou de travo militè. Donk, mwen kwè ke l klè, e m panse ke si Richard Doré se yon nèg ki etidye, men gen lè bagay sa a li te sou. Ransèyman entelijans. Ransèyman entelijans, le système d'intelligence, c'est un système ki ladan l genyen ransèyman. Paske dans le système d'intelligence, c'est la recherche de renseignement et le traitement de renseignement. Le système d'intelligence est beaucoup plus global que le système de renseignement, parce que dans le système d'intelligence, nenpòt kiyès k ap fè yon lwa sou sèvis entelijans, li bezwen e l'exécutif e le législatif, paske le système d'intelligence se yon bagay ki tèlman enpòtan, fò toujou genyen la haute intelligence au niveau du parlement ki kontwole sa y ap fè a pou pa gen deriv. Senatè Hervé Noël pran Se apwopo de pa gen kontrpouvwa, pa gen palman pou ki te ka fè prezidan oubyen gouvènman fè bak sou ANIH an. Donk ki sa k ka fèt pou ke yo pa enpoze nou ANIH an, paske jan bagay la ap ye la, se ke gouvènman ale tèt bese, tèt dwat, se poutèt sa. Inisyativ la. Se poutèt sa. Dezyèm kesyon an se ki bò manifestasyon Gonayiv la ap kòmanse, ki bò l ap fini? Se poutèt sa nou di ke la souveraineté appartient au peuple. Lè ke m te wè, te gen anpil, eskize m, te gen anpil kòlèg jounalis ki te konn di lè palman an te la, se palman an ki te bloke. Jodi a mwen depi 13 janvye prezidan an pou kont li, m pa wè anyen avanse sof on motè ki on kote ke yo ka manje pou nou tounen demen, oubyen on ponp solè ke chinwa yo bay. Donk, mwen panse ke jodi a, nan sistèm sa a kote se prezidan an ki pou kont li, ebyen yo wè tout pwoblèm sa anjanbre. E m panse ke lè w rive nan yon sitiyasyon konsa, se la souveraineté populaire qui peut décider, c'est le peuple qui peut décider, e se poutèt sa nou envite tout popilasyon an pran lari, ke se swa Pòtoprens e Gonayiv, jisteman kote n ap demare a 10 zè nan Mawozo, n ap pase Jibile, n ap fè Leon Leroux, n ap fè Dekaro, n ap antre nan sant vil, avni Dèlma, avni Pwisan, e nou prale sou la plas Dam. Konstitisyon 26 fevriye, komisyon bilateral la. Ki komisyon sa a? Li pa di l pa fè politik, li teknik. Kiyès? Se li k alatèt konstitisyon? Komisyon k ap travay.